la gen anpil kè nèg ki kase nan bagay lanmò prezidan Jovenel la. Anpil arestasyon kòmanse fèt, depi nan arestasyon yo gen anpil nèg ki kòmanse depale. Vin tande kijan misye Don Kato t ap pale, li di li menm Martelly fè kòmsi l pa konn anyen, yo lave non Martelly, èske Martelly pa nan ba yo? Vin tande! Kòmsi Martelly panse l fò nan eta sa pou l fè tout moun bliye l. Kòmsi y ap pale de tout moun se sèl li menm yo pa pale de li, sa vle di non l sòti. Sa vle di non l sòti nan rapò Loni yo, non l sòti nan rapò. Apre deklarasyon sa Don Kato fin fè a, vin di m kisa nou panse nou menm, kisa ki pase nan tèt nou? Pa bliye di m sa nou panse a nan kòmantè a. Epi pa bliye pataje video sa pou plis moun ka wè l. Nou wè kijan nèg yo ap pale kounya? Misye di èske se kòmsi li konnen Martelly nan yon bagay. Se kòmsi li nan yon bagay, li di y ap pale de li, poukisa yo pa pale de Martelly tou? Sa vle di si yo pran l fòk yo pran Martelly tou daprè video a. Di m sa nou panse si èske se pa sa misye vle di li menm? Antoulèka, ti pa ti pa.